Kite, ban m di w. Dam lan e pa. Ki paspò w pral fè? Te gen yon paspò m pral depoze. Dam lan e pa koze non. Ou pa wè w t ap chèche an lè w pa jwenn an atò w jwenn ou prale kote w prale. Moun ki responsab anba. Pitit mwen, non, pitit mwen. Papa, nou tou bon, nou tou bon. Pa gen pwoblèm, mesye. Ayiti, konsa yo ka fè pou yo fè raketè. Kounya la, non, monchè, oh. An nou pran nan raketè. Ya men, Kal, depi avan yè n pa wè men. Semèn pase, ou fè yon kous sou patnè a, nou achte pou 200 konbyen mil peso. Ou konn ki pwoblèm m gen avè w? Se mwen kòmsi ou toujou di ki bay kou. Sa vle di ou pa janm patisipe ladan yo menm. Non, m toujou patisipe, men patnè sa a di, imajine w nèg la al achte pou l vin revann frè. Ou fè nèg la gwòsè kou sa. Byen ke. Wa gen konsyans, ou konn pwoblèm m gen avè w? Se toujou pi gwo pwoblèm avè w. Se toujou lè kabrit la fin pase w ap rele fè baye. Lè vant ou fin plen, wè, jiska nan jou la, gade bèl machin. M pap ba w manti patnè. Ou tèlman te plen depo lakay ou, pou w vann machandiz, kounye a w achte machin. 2022. M pap ba w manti. Gade bèl machin. Diri a byen itil patnè. Ebyen. Diri a byen itil. Ou ka vin di m te bay kou, w ap di nou te bay kou. Monchè, jodi a nou kwaze, nou kwaze, depi m soti avè w se sou kou l ye. Yeah, sa k pase menm? Se samdi li ye, weekend. Weekend li ye patnè, n ap fè kou. Antouka men, ann pa ranse pou mwen menm, m ap voye gaz sou mwen. Gen twòp pwason k antre ladan l papa. Pa tonbe, pa tonbe ladan. Hey, konnen, pwason, ti pwason. Ou konnen lit sa sou li se pase li. Li pa ye nòmal. Li pa ayisyen sèlman. Anpil moun ya. Tout nenpòt pwason. Gwo pwason, ti pwason. Gwo pwason yo se blan, ti pwason yo se ayisyen. Depi yo foure tèt yo gad. Monchè. Nou prale? Raskole, ann ale, ann ale. Pa ranse, papa. Nou prale. Yeah, ann ale, raskole. Sa vle di, ou konn sa k pase? M pral di w yon bagay. Nou pa vòlè. E raketè nou ye. Sa vle di, nou se nèg Pòtoprens, depi se nèg mòn ki rankontre avèk nou, tout ap pase anba woulo a. Si w konsidere tèt ou kòm vòlè, ou e ou vòlè. Non, m pa vòlè. Men m pa vòlè menm. E raketè nou ye. Sa vle di, se entèlijan nou ye. Pa bliye se ou ki enfliyanse m. Ban m di w, gen de sòt dentèlijan. Depi w wè moun nan di w, a, misye se yon entèlijan li ye wi. Sa vle di, ou se yon nèg ki gen may. Men depi w wè nèg la di w, entèlijan! Sa vle di vòlò. Sa vle di. Sa vle di, depi w wè nèg la di w, entèlijan! Wala se nan biznis nèg la avan yè ou pa peye l. Sa sa vle di. Entèlijan ou ye! Sa entèlijan li ye. E ou ki entèlijan? Pandan nèg la al achte yon kote pou l vin revann. Ou achte ou pa peye l? Gade machin ou. 2022. 2022. Ok. Ou bote diri moun yo. Ou vann, jiska prezan gen nan depo, ou vann ou achte machin. Si m pa t konnen nèg la gen si w pa t di m, m pa t ap konnen. Dayè zanmi. Antouka semèn sa e jwèt, jwèt pou li papa. Kou. Jwèt pou li. Kou n ap bay. Kou n ap bay. Ok. De moun ap vin la patnè. Ki kote? On granmoun avèk on jèn demwazèl. M pa konnen sa yo genyen. Ann tann yo. Ann tann yo. Ann tann yo. Gade, gade. Kal sou yo. Bouch sou kou sa nou la. Kòman nou prale? Kòman nou prale? Gon jan pou ye. Ou konnen gon jan pou abòde moun avèk yon langaj. Langaj raketè a. Ann poze. Non, kòm se ou ki toujou pase avan, e ou k ap pale avè m. Ann tann yo. Ou toujou ap voye m ale. Pitit mwen, e konsa peyi sa fè frèt? Wi, li fè frèt. Mezanmi, depi maten m gon pipi la. Pitit mwen, bon, gen bwa sa, m ap ka lage ti pipi a wi. Non, non, ou p ap ka pipi la, papa. Ou genlè pa konnen nan peyi etranje ou ye la. Mezanmi, si se te Ayiti m te ye, m pa t ap nan tout pwoblèm sa. M pa ka nan parèt la m lage l. Non, papa, ann ale, ann ale. Mezanmi, peyi etranje sa yo, m te di w m pa t ap vini nan peyi etranje menm. M te di w. Wouyy, tan granmoun sa bay pwoblèm mezanmi. Ann ale papa. Men m te di w m pa t ap vini. Poukisa ou pa t ap vini an? Mwen menm pou m te kite w anba, on sèl ti pwoblèm genyen an. Fredi sa ki pou l touye m kounya la men. Mezanmi pitit mwen. Pipi sa soti pou l touye m wi pitit. Pipi sa yon maklouklou wi. Nou prèske rive. Nan fredi sa, kote w prale granmoun? Granmoun nan, ou genlè pa wè jan m ye a la m sanble ak granmoun. Ou pa wè jèn gason m ye? Mesye, ou sot, nou sot Ayiti ak tout defo nan men. Kite m kase mete nan men yo. On jèn gason tankou m. Se anndan yo rantre. Kòman yo fè frekan konsa? Ti cheri, ou pa ka mache a papa w konsa, fò w ranje tèt ou la wi. Tèlman gen defo. Kote w prale? Wè, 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 wè! On jèn gason kou, on jèn gason tankou m. Madanm, madanm, kote w prale? Kote w prale cheri? Ann ale pitit mwen. Yo deja derespekte nou. Oh, men, men, pè a, pè a, si t ap pale ansanm avèk pitit ou, Silvouplè, mesye. Kote w prale granmoun? Bon, se nan isit m ap chèche la, yo di m se nan zòn nan la li ye, men m tande k ap mache la, m pa ka jwenn li. Kisa w pral fè? M pral fè paspò, m pral fè paspò. Paspò? Pitit mwen, ban m di w. Dam lan e pa, e pa. Paspò w pral fè? Te gen yon paspò m pral depoze. Sa pa bagay pou di non. Ou t ap chèche an la, ou pa jwenn an, atò, ou prale, ou prale, kote ou prale? Moun ki responsab anbasadè a, e fanmi misye wi. Papa, nou tou bon, nou tou bon. Ki pwoblèm mesye? Ayisyen, konsa yo ka fè pou yo fè raketè kounya la. Non monchè, oh. Nou pran nan raketè. Depi sou mesye sa yo deja wè mesye sa yo. Gade, wè mwen menm m pa di mwen menm. M pa di mwen menm, men misye ka jere sa. Oh. Pitit fi m, nan peyi m, e kouzin mwen wi anbasadè a ye. E vòlè yo ye. Ah papa, non, non, non. Nou ka jere sa. E konsa granmoun sa Nou ka jere sa. Pè a pa manke moun dega. Eben pitit mwen, degaje w, degaje w. Pè a, ou pa sipoze manke nou dega. Nou pa manke w dega, pa manke nou dega. Nou ka jere sa. Mesye sa yo byen fre. E pa moun sa yo ki raketè a papa. Oh, ou pa wè kòman mesye yo Ba nou ka jere yon moman pou ou wi. Ok. Ban mwen pyès CPA. Li kote ak de nesans li. Men tout pyès yo la, ak de nesans li. Men koze mesye. Jackson. W ap jere sa monchè. Ou fè sa deja. Depi yon bal epi ap pede fè m pale, pa de mizè m ap pase non. Pè a, eskize pè a. Byen kontan m jwenn ansanm avèk nou la. Eben pitit gason. M pral ba w sèvis. Ban m sèvis. M pral ba w sèvis. Sa w pral pase la granmoun? Ki bò w Talè, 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 talè. Nan peyi. Talè. Peyi w ki bò sa w pral fè a? Talè, talè. Li anvi wè pitit li, pa de pwoblèm, pa de pwoblèm li p ap ban mwen la non. Pa de pwoblèm li p ap ban mwen la non. Ou gen 70 an, kote w pral ou vye vwayaje a? Kote mesye leve 70 an ou gen vwayaje. Ah pitit mwen, degaje nou regle bagay yo. Cheri, cheri, kwè sa, e sou 3 jou n ap ba w repons. 3 jou, 3 jou, paske 3 jou. Anba, 3, jis nan bò sa avèk granmoun sa, pou al fè se wont. W ap enkyete w, e met sa nan machin nan pou mwen, met sa nan machin nan pou mwen. Met sa nan machin nan pou mwen, e ou pa bezwen enkyete w non, sou 3 jou, m ap ba w sèvis. Men w konnen, sa, ou konnen, gen, gen bon moun toujou, wi, pitit mwen. Gen ekstrèm ijans, gen bon moun toujou. Gen ijans, gen lage anndan. Non, nou pa nan lage anndan. Non, sa se ekstrèm ijans. Non, sa pa ekstrèm ijans. Sa se trip. Sa vle di yon moman. Ekstrèm, ekstrèm ijans. Bagay sa nou fè pi yon moman, ou pa bezwen ri. E bon sèvis l ap ba ou. Ou konn sa m di w la? Bon konnen. Mezanmi, pitit mwen. Non, non, konnen, trip ekstrèm ijans yo, yo gon pri yo menm. Men kòm nou an kontan ansanm avèk ou la, nou t ap bay blag ansanm avèk papi. Eskize papi. Paske mwen papi a vant li gwo. Papi a genlè gen bagay nan men l. Non, pitit mwen, ti kenbe m. Ou pa bezwen di l, ou pa bezwen di l. E ou pa ka pipi nan lari a. Egzakteman. Ann voye moun yo ale paske ou konnen granmoun nan pa. Mwen ban m 4000 dola kòm mwen kote ou byen renmen fason ou pale avèk moun byen. E m ap rann ou sèvis, mwen ban m 4000 dola sèlman. M ap rann ou sèvis. Kòman ou genyen? Kòman ou genyen? Kòman ou genyen? Jan pè a gwo la, jan la wè la. Kòman ou fè sa frajil konsa? Kòman ou fè pa pou fè frajil konsa manmi? 3500? Pa gen pwoblèm non men lè w vin nan, lè m ba w paspò a, sou 3 jou w a bay 500. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Wi, mwen delivre, m pa menm. Non, pa gen pwoblèm. Non, mesye, e kouzin mwen anbasadè a. Anbasadè a, e kouzin mwen li ye. Wi, kouzin ou? Wè, wè nou menm, wè nou menm, konn ki sèvis nou bay? Fasil. Fasil, fasil. Papa, nou tou bon. Wi. Oh, men, e nimewo telefòn ou pou ka ban mwen, ou konprann? Nimewo telefòn? Ya, pou lè dosye a prè la, ou konprann? Ah, pa gen pwoblèm non. Ban m bon nimewo. Ba, sa bon nimewo. Pase. Sa kote k pase? Telefòn pa m nan li gon pwoblèm. M pa konprann pase m fenk achte l e m chanje sim tou m poko konn nimewo sim nan li pa nan tèt mwen. Li sa bon nimewo. Sa vle di. Wi, sou WhatsApp la jwenn nou. Wap jwenn nou sou WhatsApp. Non, paske ou konnen paspò. Paske granmoun nan bezwen vwayaje, fò granmoun nan vwayaje. Egzakteman. Fò l al wè fanmi yo, fò l al wè lòt yo. Antouka, lè w ale, nimewo pye m se, nimewo pye m se 40, pè a. Antouka, lè nou, lè w prale pè a, vini a de twa tenis. Ya, pandan n ap bay paspò a, n ap bay. Egzakteman. Eskize, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, nou an kontak, nou an kontak. Wi, pa gen pwoblèm, nou an kontak. M ap ekri nou. Yo, nou bon wi. Nou bon wi. Lè li vin la kanaval. Mezanmi pitit mwen. Pipi a soti pou l fini avè m. Papa m byen kontan m jwenn ti mesye yo wi. Depi nan wout la ou gen pipi. Nou pa konn kote anbasad la ye. Wout la long. Kounye a la m tou jwenn ti mesye yo la bon kounye a la nou delivre papa. Oh! Delivre? Men pitit mwen, jan m wè figi moun sa yo. De nèg sa yo. Non m kwè nan yo. Je l kale. Sanble yon gwo vòlè pitit mwen. Non m kwè nan yo. Mwen menm mwen kwè nan yo. Eben se lè paspò a nan men m ma kwè menm.